Hello, hello, bonjou, bonjou, bonjou. E bonswa tou, ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo sa. Sa depan lè videyo sa ap rive sou ou a. Dadou Colin, pitit fi w renmen anpil la, antre lakay ou, ti zanmi ou, antre lakay ou. Granm maten sa, jodi lendi sa, antre lakay ou pou yon videyo. E n ap salye tout moun ki abòne ak chanèl la, nou di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm paske ou abòne ansanm avèk chanèl nou. Ou menm osi ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou ke ou p ap regrèt si w abòne ak chanèl la. Toujou sonje, lè w fin abòne ak chanèl la, peze men w sou klòch la pou chak videyo ke nou lage pou ka se premye moun ki jwenn videyo a. Ke ou p ap regrèt si w abòne ak chanèl la, nou gen anpil bon jan enfòmasyon, anpil bon jan konsèy nou gen sou chanèl la ki ka ede w, ki ka ede yon zanmi, ki ka ede tout moun ou kontre sou wout ou ki gen yon pwoblèm. Ok? E videyo sa, silvouplè, si nou renmen Dadou vre, nou vle Dadou kontinye fè travay la, e tout kote nou konnen Ayisyen ap viv nan mond lan, pataje, pataje, pataje videyo sa. Jodi a mwen vin pale de pwòp tèt mwen. Lè m di de pwòp tèt mwen, se pa de vi prive mwen vin pale. Mwen vin pale de nasyon ayisyen, ayisyèn nan, tout kote l ye nan mond la, nou vin pale de ou menm ayisyen. Jodi a kote m wè anpil moun ap voye videyo, kote y ap maltrete ayisyen nan Sendomeng, kote y ap imilye nou, se pa premyè fwa Dominiken ap tiye ayisyen, ap imilye nou, ap fè yon pakèt bagay. Ok. Avan n ap rele anmwe, men sa Dominiken ap fè nou, men sa y ap sesi, men sa y ap kwèdèk. N ap pran videyo, n ap pataje l tout sou rezo sosyo, n ap voye l bay moun nan inbox moun, nan WhatsApp moun, nan tout kote n ap voye l nan menm pwòp ayisyen parèy nou. Avan tou, n ap mande pou yo respekte nou. Èske nou respekte pwòp tèt pa nou kòm ayisyen? Èske ou respekte fanmi ou sòti a? Èske ou respekte madanm ki nan vi w la? Èske ou respekte mari ki nan vi w la, pitit ou? Malgre se pitit ou yo ye, èske ou respekte yo? Èske ou ba yo dwa yo sipoze genyen an, malgre yo se timoun nan? Èske yo gen libète? Èske ou respekte pwòp patri ou? Èske ou respekte pwòp frè ou ak sè ou? Èske ou respekte biwo deta yo? Èske ou respekte byen prive moun? Èske ou respekte ti kamarad de klas ou a, kondisip ou a? Èske ou respekte yo? Èske ou respekte vwazinaj ki bò kote ou, ki antoure ou la? Èske ou gen respè pou moun sa yo? Èske ou gen respè pou legliz kote w ap mache? Pastè legliz, frè legliz, fidèl legliz, eksetera. Èske ou respekte tout moun sa yo? Èske ou respekte gouvènman an? Gouvènman ou, lè l pran yon desizyon. Gen desizyon m konnen ki pa bon. Men sa k bon, èske nou respekte yo? Èske nou viv tankou yon pèp pou moun lòt nasyon respekte nou? Mwen twouve nou trè ipokrit. Nou gen yon ipokrizi k ap kraze nou. Ou pa pè mete dife sou frè w, sou sè w la. Epi apre, pou w ap fè videyo l pou lage l sou entènèt la, ou pa pè mete zam sou li, ou pa pè mete manchèt sou li. Ou pa pè ale lakay ongan pou touye frè w, pou touye sè w la. Ou pa pè bote fatra pou lage nan lari a. Ou pa pè mete dife nan biznis moun. Ou pa pè. Ou pa pè pran 1000 goud nan men moun pou al detwi yon lòt frè w, yon lòt sè w. Epi w ap mande moun respekte w. Èske w respekte etidyan lakay ou? Èske w respekte doktè yo? Èske w respekte avoka yo? Enjenyè yo? Èske w respekte moun sa yo? Èske w respekte moun tou ki pi ba pase w la? Èske w konnen w gen yon peyi? Èske w konnen w gen yon drapo? Èske w konnen w sipoze mache sou lòd? Èske w fè sa? Non, nou pa fè sa. Epi n ap mande pou lòt moun respekte nou. N ap brile frè nou chak jou. N ap tire yo chak jou. N ap touye etidyan chak jou. N ap imilye yo chak jou. Nou touye pwofesè chak jou. Nou mete lavi moun an je chak jou. Nou touye polis chak jou. Polis touye nou chak jou. Èske nou respekte pwòp tèt pa nou? Nou panse yon lòt nasyon pral respekte nou pandan nou antre lakay li, nou fè sa nou vle, fè sa nou vle, menm jan n ap touye frè nou an Ayiti, nou vle vin fè l menm jan tou nan peyi yo. Menm jan n ap jete fatra lakay nou, nou pa respekte lakay nou, epi nou vle al jete fatra lakay yo tou, y ap asepte ansanm avè nou? Bann ipokrit. Avan nou ta mande pou lòt nasyon respekte nou, nou menm fò nou bay imaj pou yo respekte nou an. Fòk nou gen respè pou yonn pou lòt. Fòk nou viv tankou pèp. Fòk nou viv tankou moun. Pandansetan, nou toujou ap di wi, nou se yon pèp ki endepandan. Nou se premyè pèp nwa ki pran lendepandans li. Kisa lendepandans sa a fè pou nou? Aprè dezonbifye moun, touye moun, leve zonbi l al bat li, mete l nan ranklo bannann pou l al travay pou nou, fè l tounen bèf, touye frè nou, maltrete, mete dife, mete kawoutchou, kraze machin moun, kraze biznis moun, imilye moun, fè tout zak malonèt sou frè nou ansanm avèk sè nou. Moun n ap touye Ayiti yo la, se frè nou yo ye. Se sè nou yo ye. Se yon sèl nasyon yo ye menm jan ansanm avèk nou. E se yo menm n ap touye nan moman. Se yo menm n ap kraze nan moman. Se yo menm n ap kidnape nan moman. Depi samdi, mwen gen yon bagay ki pase nan vi m. Anojou, m poko ka antre nan nòmalite mwen, nan nòmal mwen. Mwen poko ka anfòm toujou. Lè m kouche m, pandan m vin sot travay samdi swa, m vin sot travay, mwen fin benyen, m moute kabann mwen, epi m ap gade evènman e Blondine Haiti, k ap fè yon bèl pwogram Ayiti, ki ouvri yon gran estidyo konsa, bèl bagay konsa. Mwen kontan. Lè m ap gade kòman anbyans la ye, mwen kontan. Mwen wè se yon fyète pou peyi mwen. Kote aprè 12 zan li pa gen papye, menm jwenn li jwenn papye, li desann se peyi l li wè. Pou l fè jèn parèy nou yo, k ap pral kouche avèk yon jèn gason, pou 2 300 dola, pou yon bwat telefòn, pou yon bèl rad, pou yon bèl sandal, pou met nan pye yo, li vin ba yo djòb. Kote m t ap swiv entèvyou l ankò, kote l ap pale, l ap di konsa ke li deja gen anplwaye nan biznis li, men l ap toujou pran jèn yo chak wikenn. Wikenn sa l ba w travay pou fè yon 2 3 500 dola. Pou pa al kouche avèk yon granmoun 80 tan epi w gen 18 an, ou gen 16 an, ou gen 15 an, poutèt yon sandal, poutèt yon bwat telefòn ou bezwen. Sa se yon bèl bagay li ye. Se yon bèl imaj li ye. E si n te jwenn sa depi lontan nan peyi nou, sa n ap travèse jounen jodi a, nou pa t ap travèse l. E devan jèn fi k ap vann patou nan mond lan jounen jodi a, mesye ap imilye a, li pa t ap epapiye konsa nan mond lan, si te gen biznis, si te gen travay vre. Gad sa nou fè. Nou sitèlman mechan. Nou kriminèl. Nou pa konn konbyen mizè. E tout tan fi a ap pale. Pitit li. Daypè pitit li konn mouye. Pat a pipi. Li pè retire l, li pè, eskize m, li pè retire l sou pitit la. Li pa wè kote l pral jwenn yon lòt pou l mete sou li. Li grangou anpil, li soufri anpil. Jounen jodi a, si Bondye beni l, m pa kwè se nou menm pwòp Ayisyen parèy li ki pou ap peye moun al kraze l. Non plis nou kraze e sa l ap fè, nou kraze jèn yo tou l t ap ede a. Kounye a nou ogmante jèn yo plis, nou eksite yo plis pou y al kouche avèk granmoun djòl bave, granmoun a daypè, granmoun tou fennen, granmoun k ap fè latranblad, k ap tranble sou moun pou y al kouche. Kisa nou ofri dyaspora pou l vin fè nan peyi nou an? Zak malonèt sa nou fè sou biznis Blondine nan. Se yon dam mwen vrèman apresye atis la anpil pou kouraj li. Malgre tout tan nap bat pou nou trennen l lage nan labou, li toujou kanpe fèm devan nou. Nou joure l, nou di l betiz. Chak sa li fè, nou pran l nou joure l. Kisa l fè avèk yo? Li sèvi avèk sa nou di yo, li fè buzz pou l viv, pou nou vin gade l ankò. Menm nou menm egri sa yo, nou vin gade l ankò pou n fè l fè lajan an. Se pa vòlò l al vòlò. Pandansetan nou di wi li vòlò. Li pran mari moun, li sesi, li kwè de. Èske nou gon prèv, nou gon foto l kote l t ap kouche avè mari moun oubyen mari nou? Kiyès ki pa pran mari moun? Kiyès ki pa kouche ansanm avè mari moun yo? Ou menm si w pa fè l, di Bondye mèsi. Men se pa paske nou pi bon pase lòt, nou pa sipoze ap lapide moun konsa. Moun ki pa janm fè peche a, voye premyè kout wòch la pou m wè. Si w se yon moun ki sen, paske mwen m konnen moun ki sen an l rele Bondye. Pa gen okenn lòm ki sen. Tout moun se efò n ap fè. Li lè pou nou sispann ipokrizi sa. Fi a moute, li fè entèvyou li, li pale, li di li pa nan bif ansanm avèk pèsòn moun, kite l viv vi li. Li gen ase pou l viv avèk fanmi ni. Kite l viv, li pa nan bif. Al chache lòt mazèt parèy nou pou nou fè bif, bann malveyan. Gran papa nou t ap manje pitit tonton nou, pitit frè l ann Ayiti, granmè nou t ap manje pitit sè l, pitit fanmi n ann Ayiti. Lontan, kounye a nou retounen avèk menm bagay sa pandan malgre nou pati, nou toujou ap fè menm jan pou nou detwi moun toujou. Sa paran nou te konn ap fè nan tan lontan nou menm nou vin avè yo pou nou fè yo tou pou n ap touye moun tou. E nou konnen Ayiti gen grangou, nenpòt 2 300 dola nou ba yon moun pou l fè yon zak malonèt l ap fè l paske l grangou pa gen travay pa gen anyen. Men sèlman si yo te byen reflechi, si yo te byen panse, yo t ap di non. Sa Blondine vin fè Ayiti a, li revyen ansanm avèk m menm si m pa jwenn m pa jwenn yon kote nan biznis la men atlis m ap gen yon kouzin mwen, m ap gen yon sweet gem mwen, m ap gen yon matant mwen, m ap gen yon fanmi m kanmenm k ap benefisye yon monnen. M ka pase lakay li, l fè manje, l ban m yon bòl manje. Men nou pa panse, se kòb moun nan ofri nou an se li menm nou wè n al kraze biznis malere a, n al kraze pwogram ni. Nou kraze TV anndan studio madanm nan. Èske l posib? Èske nou se moun pou moun respekte vre pou lòt nasyon respekte nou? Ki imaj nou moutre? Ki moun nou ye? Nou aji menm jan avèk animal, menm jan avèk bèt fewòs. Se konsa nou aji. Nou gen ipokrizi lakay nou, nou pa vle moun avanse. Ou menm ki te vin nan dyaspora depi a laj de 6 an, ou gen 30 an, ou gen 40 an w ap viv Ozetazini. Kisa w desann w al fè? Ou pa fè anyen, ou pa fè yon mèd nan peyi a. Kite madanm nan fè travay li. Nou mechan twòp, nou kriminèl twòp, nou pa vle moun avanse. Kite fi a avanse. E bèl espektak sa Blondine al ofri lotbò a, bèl pwogram sa, bèl studio sa l al ouvri lotbò a. Fò ta jwenn tout chèn televizyon, tout radyo ta sipoze ap pale de sa. Ou pa jwenn yon jèn, jèn fanm ayisyèn ki di yo se vedèt, ki di yo se atis, ki ap pale de sa. Se plis se mesye yo k ap pale de sa, ni nou pa wont. Nou se yon pèp banal nou ye. Nou se yon pèp malouk nou ye, nou se yon pèp ki sòt, iletre nou ye, malgre nou di nou filozòf, nou sesi, nou laba, li pa, li pa, e li pa itil nou anyen paske nou gen egoyis, nou pa vle frè nou avanse. Malgre n ap viv nan gran peyi, nou wè kòman gran peyi fonksyone. M ka gon biznis la, epi w gon biznis, ou gon biznis aprè m nan, yon lòt moun gon biznis aprè la. Chak moun gen kliyan pa yo, chak moun ap vann. N ap vin bay manti, n ap di wi se boujwa. Se pa, se pa tip de biznis sa yo boujwa atake. Manti. Nou menm ki nan dyaspora ki mele ansanm avèk vagabon sanzave, san fanmi Ayiti, ki voye, ki peye lajan. Men sa fè wont pou kò gang ki nan Miami sa, kò sanzave ki nan Miami sa. Pa bliye se Blondine ki te vin ansanm avèk nou sou nèt la, ki fè moun rekonèt nou jounen jodi a. Kote nou t ap vann manje nan ti kwen kònè e Lido Haiti a, pa t gen moun ki te rekonèt nou, m pa t rekonèt nou. Se Blondine ki prezante nou sou nèt la ki fèm rekonèt nou. Nou engra twòp, se sa fè moun pa vle ede Ayisyen ankò. Paske lè yo fin ede nou, demen si Dye vle nou kanpe avèk zam, nou kanpe a baton, nou kanpe a manchèt, nou kanpe avèk tout, eskize m, nou kanpe ansanm avèk tout kalite zam pou nou fè gè ansanm avèk moun sa k ede nou an. Fò nou sispann, fò nou aprann wont tou. Fòk nou aprann respekte dwa moun pou moun ka respekte dwa pa nou, nou ipokrit twòp. Fi a gon pwogram li pral jwe ansanm avè Spy, nou fè konsi nou fè konbinezon nou, nou rele Spy, nou bay pawòl nou sesi, pwogram kraze. Jounen jodi ankò, men l ale louvri yon biznis pou ti malere ka jwenn ti travay pou yo fè, men nou peye asasen parèy nou, vagabon parèy nou, kraze l. E m ap di nou sa, mwen menm ki di sa, e sa m di a m kanpe dèyè l. E m priye anpil, e chak jou tou m ap mande èd priyè pou Blondine, pou Bondye ka ba li fòs. Malgre m konnen gen moman febli nou atake l anpil, pou Bondye ka ba li fòs pou l ka toujou kanpe djanm nan boul figi nou, pou l ka avanse vè lavan. E Bondye ap beni Blondine, menm jan avèk wa Salomon. Wi, l ap beni n, paske l pa manje pou kò l, paske l pa yon ipokrit, paske l gen kè sansib. M pa bezwen konnen sa l te fè, li pa touye pitit mwen, li pa touye manman m. Li pa fè m anyen. Se yon jèn atis ayisyèn li ye k ap ede moun. Poukisa nou pa renmen l? Èske l touye manman nou, l touye papa nou, l touye frè nou, l touye sè nou? Kisa l fè? Kisa l koz? Nou lage tout zak sou li, li pa kyè pou nou. Èske nou wè l kyè de sa n ap di de li menm? Li pa kyè. Li pa, li pa, sa nou di yo, li pran yo l sèvi avèk yo pou l fè lajan. Se sa ki yon fanm entelijant. Se sa ki yon fanm ki gen lespri. Se sa ki yon fanm ki gen brenn. Li sèvi avèk mal sa yo n ap sal non nan imaj sa yo pou l fè lajan ansanm avèk yo. Nou gen gwo kè. Nou mechan, nou kriminèl. Nou pa vle wè moun ka fè pwogrè. Ok. L al ouvri biznis la ou menm chache yon lòt bagay ki pi gwo pou al ouvri tou an Ayiti. Se sa pou fè. Se pa vagabon, vòlè, sanzave pou nou voye pou nan, pou al touye fi a, pou al bay gaz anndan pwogram fi a, pou al kraze bagay fi a, pou al vòlè afè moun. Gade pil dyaspora ki sòti. Tout kote, k al Ayiti, k al sipòte l, yo renmen atis la. Atis la se pitit pèp la l ye, se zantray pèp la l ye, depi l tou piti li atis. Se pa yon bagay l ap vòlè fè. Se pa yon bagay l ap imite. Se don Bondye ki ba li l. Kite fi a viv de don Bondye ba li. Menm si Bondye, menm si nou ta touye l, pitit li ap ranplase l, paske se Bondye k ba l don an. Bondye ap fè yon pitit li pran don an, nou pap janm genyen l, n ap toujou rete anba, n ap toujou imite, n ap toujou mache avè talon kikit tranble nan pye nou pou n al tonbe. Nou pa t abitye mache a talon kikit. Nou pa t abitye mache ansanm avè pou n al nan pwogram, pou n al danse, pou n al fè yon seri de bagay. Depi l piti, l ap jwe monvi, l ap fè kè moun kontan. Egri ki pa renmen n yo, ale nou vouzan. Kite fi a viv. Nou mechan twòp, nou kriminèl twòp. Bann dyab, bann lougawou an pèsòn. On pakèt jenn fanm, on pakèt manman. M toujou tande granmoun yo di konsa, bèf ki gen ke pa vole dife, men nou menm nou bliye si nou gen ke. Nou bliye si nou gen pitit, nou bliye si nou gen fanmi, si nou gen manman, si nou gen papa, si nou gen sè, si nou gen frè, si nou gen pitit pitit. Men atansyon, tout moun sa yo ki viktim, ki blese nan pye yo, ki tonbe, yo pa Blondine, Blondine gen kè pa l. Yo pa pitit Blondine. Nou mèt ret tann, n ap jwenn sou wout nou, nou anmède fi a twòp, nou anmède moun twòp, nou anmède sante moun twòp, maten, midi e swa, Blondine, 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 for what? Li pa wè nou sou wout li. Èske l konn kote nou rete? Èske nou konn kote li rete? Èske l se zanmi nou? Li se baz nou? Sa l fè pou nou? De twa moun li pran, li vin mennen nou sou nèt la, bay, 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 bay pèp li a. Apre nou fin pran, nou fin pran sa nou te bezwen nan men nan, nou vin kanpe anfas li pou nou vin detwi l. Nou p ap ka detwi l. E m mande Bondye menm, depi se moun ki gen men yo tranpe nan zak malonèt sa yo fè sou biznis Blondine nan an Ayiti a. Avan ane a fini, se pou nou chak gon rèl nan fanmi nou. Kay an kay, nan fanmi nou. Pou nou respekte moun. Nou mechan twòp, nou kriminèl twòp. Bann asasen, bann lougawou, bann malfetè, bann dyab. Nou mechan. Nan 21nyèm syèk li ye, nou pa ka ap fè bagay sal sa yo toujou, bagay mal sa yo toujou. Li lè pou nou chanje. Sèvo nou sal. Menm si n al lekòl li pa itil nou anyen. Paske sèvo nou sal, panse nou sal, lespri nou sal, se yon bann dayiva ki konn ap mache e bò rivyè dlo ansanm avèk bwazen nan men pou peche. Se yon pakèt moun sal nou ye, nou pa respekte moun. Ki fè nou ka al kraze bèl bagay sa fi a fè an Ayiti a. Bèl studio sa fi a ouvri Ayiti a. Nou mechan, nou kriminèl, bann ti dyab, bann ti baka. Yo di nou fè enpe kite enpe. Se pa nou menm sèlman gen moun ki ka fè. Gen moun ki ka fè tou, bann malonèt, bann kriminèl, bann mechan, bann asasen. Nou fwenk mechan twòp. Nou fè m nève, nou fè m fache anpil. Bann dyab.